Bonjou, bonswa tout zanmi entènot Radyo Endepandant yo. Sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Jodi a nou vin prezante w yon ansyen komedyen, yon dramatij ayisyen ki pase de prezantasyon nan sinema ayisyen an, ki se te Aly Alvarez, ke jodi a ke nou t ap rann yon omaj nan Alvarez Bar Resto, ki se te ti frè Alvarez, ke jodi a nou vin prezante Aly Alvarez, nou vin ba li yon omaj ke li menm merite, paske pou tout sa l fè nan sinema ayisyen an, nou ba l yon omaj e nou ba w yon ti briefing de tout sa l te gen, de edite tout sa l te konn fè, e kòm cinéaste, kòm e dramatij. E pa bliye abòne avèk chanèl YouTube, Facebook, Instagram Radyo Endepandant yo. E pa bliye ke ou pap regrèt depi w abòne ak chanèl ki bay pi bon jan enfòmasyon an de tout bagay. E pa bliye, pa bliye abòne. E nou ba w yon ti briefing de tout bagay ke Aly Alvarez te konn fè pandan l te vivan, ke nou, yo edite yo, yo fè tout bagay, e gade videyo a jiska lafen e nou pap regrèt. Nan Teyat Nasyonal, misye te gen chans pou l te inogire Teyat Nasyonal an 1987, e apre misye te al fè twoup pa li, e ki t ap mache, jwe atravè tout peyi an. E nou te kapab di misye te sòti avèk yon dènyè pyès de teyat ki te fè anpil siksè nan peyi Dayiti, ki se Grann Brijit. E tout moun nan epòk sa a, kèlkanswa kote w te ye, depi w tande Aly Alvarez ap jwe, fòk ou al nan plas. E misye te fè yon lòt eksperyans, sitou nan domèn feyton an Ayiti, kote li te jwe nan yon feyton ki te rele Les Gens d'Ici, de Frédéric Supry, ke nou tout konnen, misye te jwe sou non Gérald. Ebyen, nou konnen mwad me, se yon trajedi pou ansanm de atis ayisyen e ansanm de atis etranje ki mouri e prèske nan menm dat sa yo. Si nou ap pran egzanp tankou yè se te dat lanmò yon gwo imoris ayisyen ki te batay pou lang kreyòl la anpil ki se Maurice Sisto. Nou kapab pran yon gran mizisyen chantè ankò ki te mouri nan menm dat sa yo ki se Antoine Rossiny Jean Baptiste dit Ti Manno ki te fè Vuelta nan menm peryòd sa a ankò e nou vin tonbe nan Aly Alvarez, yon metè an sèn, yon dramatij, yon komedyen e ki fè Vuelta pou peyi 100 chapo. Jodi an, nan meni n ap genyen nan kad omaj sa a, a 1 è, nou pral genyen yon konferans avèk pwofesè Damis Jean Kelly sou la problématique du théâtre haïtien. Paske jodi an, antanke Aly Alvarez, yon nèg ki t ap batay pou te kenbe estrikti sa wo, ebyen nou wè teyat an Ayiti ap pèdi valè. Ebyen se sa k fè jodi an nou pral reflechi otou de deba pwoblematik teyat ayisyen yo avèk Damis Jean Kelly. Epi apre nou pral genyen Atiasou ki pral vini nan yon cho de tanbou e nou genyen konpayi Kodak se Comedia del Arte k ap ansanm avèk nou. Nou genyen Michelle la comédienne ki pral jwe yon ekstrè de defile de Gary Victor. Se ansanm meni sa yo nan kad omaj a Aly Alvarez n ap rann li e ki merite sa. pas destinée. Chaque rivière a son eau. Chaque mer.